Nou avè nou jodi lendi, n ape di ke ki 28 out 2017. Ankò yon fwa, nan moman ou n ap pale la a, jan ke yè nou te di l, nou te raple a entènot nou yo, ke le prezidan Kim Jong Wang Pyong Wong Wong 2 te genyen nan tèt li pou ke li lanse yon lòt misil. E se fe, nan moman ou n ap pale la a, gon panik nan Japon. Kisa prezidan an pral di? Nòmalman, nou panse se yon devwa pou nou enfòme nos internautes. Ankò n ape di a entènot nou yo bonsoir, n ape salye Gabner Saint Germain et son numéro c'est le 561 436 82 78. Gabner Germain, son futur avocat de talent, e n ape salye, n ap salye tout ekip la, n ap salye Max Sylvestre k ape swiv nou la ki nan taks, misye pote premye pri. Epi n ap salye Wagny ki le 25 novembre pwochen pral genyen yon gwo fèt, yon gwo evènman k pral genyen nan Bwa Wòd la la. N ap envite tout moun rete swiv nou paske nou pral gen anpil enfòmasyon pou nou ba nou sou gwo evènman sa ke Wagny ap fè avèk anpil atis etranje, atis ayisyen ki pou fè income tax, tradiksyon de dokiman, ou bezwen yon travay, rele nan 954 709 14 22. N ap jwenn yon jèn gason, yon pwofesyonèl, yo rele misye César, César Petit Dieu, pou pwononse l, il fo ke w pwononse l byen, paske misye se yon nèg, fò nou di w ke l ap fè anpil travay sou zòn Coral Spring. Paske avan nou kòmanse nouvèl, nou oblije kanmenm pale de sponsò nou yo ki menm k ap travay, tankou Collins Used Auto Sales avèk Coffee. Telefòn li se 786 nan Miami, 312 72 26. Coffee, nou salye w brother, paske nou wè ke w ap share videyo a chak minit enfòmasyon, nou di w mèsi e n a pral bay entènot nou yo, oditè nou yo, yon ti enfòmasyon ki enpòtan la a, kote ke n a pral genyen pou n pale nou de anpil moun ki serye, sitou sou zòn Kanada, an Frans e patou, ki yo menm avan n kòmanse enfòmasyon pou nou kapab di w ki travay ke moun sa yo fè. M ap salye Bleu d'Amour, Bleu d'Amour Hotel ki nan an Ayiti, se dè santèn de moun chak swa nan Bleu d'Amour Hotel, mete nou sou gran ekran, tout moun ap swiv nou an dirèk. Nou salye nou moun Ayiti yo, konnen ke nou renmen nou anpil. E nou konnen ke Bleu d'Amour se nan Bwochèt 95 Kafou ke li ye. E nou envite tout moun rete branche, moun Chili, moun Boston, moun Japon, Brezil e partou atravè le mond, nou salye nou. Epi nou pap ka bliye Job Auto Repair ki nan 310 Nòdwès 71èm Street Miami. M al lakay mesye m wè debakman, m wè moun k ap vin pran sèvis. Job, m pa t konnen w te yon gran mekanisyen konsa, epi kòman w ranje machin byen, felisitasyon brother. Telefòn li 786 709 81 88. Medam e mesye, ankò yon fwa, bonswa. Anpil enfòmasyon la ke nou pral gen pou nou vin avè yo pou nou, e nou pa ta ka rete endiferan pou nou pa salye tout moun yo. E n ap pwofite di nou nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, gen yon kouri. Gen yon kouri la a nan Japon. Gen yon gwo kouri nan Japon. E jan nou tande laprèmidi a. Nòmalman, 2 zè de tan avan sa, avan ke Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2 lanse misil la, mwen te resevwa yon enfòmasyon epi m rele Moje, direktè Moje a, m di misye ke m apèn sot aprann la, gen yon lansman misil ki pral fèt ankò. Paske enfòmasyon vin jwenn nou 2 zè de tan alavans. Se pou n di w ke ki danje ki egziste la nan mond lan. Se yè swa m te anonse nou ke Kim Jong Un, Pyong Wong 2, pou anpil entènot k ap swiv la a, raple nou yè swa, yè dimanch lan, mwen te di nou ke misye gen posiblite pou l lanse yon lòt misil. E lòt misil ke l pral lanse a, l ka trè danjre. Paske nan reyinyon ke l te fè, aprè 3 misil ke l lanse vandredi swa, lè ke m te vin tande lòt enfòmasyon, e ke misye pwojè a, se te mete, nòmalman lanse misil la, men pandan ke l ap lanse misil la, pou l te mete yon bonm sou tèt li. E sa ta pral fè anpil dega nan mond lan. E yè swa lè m di nou ke Men pwojè misye, men sa l pral fè la, l ap lanse yon lòt misil nan moman k pral, nan jou k pral vini yo la. E vrèman, maten an, il était 6 heures du matin, heure Japon, men pa bò isit, il était 3 heures 45 de l'après-midi, heure des États-Unis d'Amérique. Ebyen, misye chwazi pou ke li lanse yon misil. Se tèt fè mal jodi a la nan Japon. Premyèman, pou nos internautes k ape swiv nou la, misil ke misye lanse a, se yon misil ICBM avèk de haute intensité. E pwojè misye te genyen an, jan ke m te bay nouvèl la yè, se te pran misil la, mete sou tèt li, nòmalman, bonm nikleyè la, epi lè sa pou l te fè dega. Se prezidan peyi Ris la, Mesye Vladimir Putin, ki rele l, ki di misye non, ou pa ka fè yon atak konsa. Mond pral boulvèse. Misye deklare ke mwen gon leson pou m bay a prezidan ameriken an, Donald Trump. Kòm misye te di ke m se yon moun ki poze, m pral pwouve l ke m se yon pwisans, e si se pa w k pale avè m la, gen anpil danje k ap fèt. C'est la déclaration faite par le président Kim Jong Un Pyong Won Won II. E li tande prezidan Vladimir Putin ki di l, m pa gen pwoblèm ke w lanse misil ou a, men ou pa ka lanse la yon bonm atomik. C'est son projet. Vrèman, a 6 heures du matin, de trè to maten an, jan ke m te anonse yè swa ke li pral lanse lòt misil, aprè 3 misil li lanse jedi yo, ebyen maten an la, il a pris le soin de lancer cette missile. Kote ke se premye fwa ke nou ka di ke yon tip de misil konsa fè bwi. A entansite ke l pati a, soti de Kore di Nò, travèse la Chin, travèse la Risi, al tonbe o Japon, men pandan se tan, le Japon te gen 8 minit pou l kapab prepare popilasyon l lan. Atravè sè 8 minit, n ap raple a entènot nou yo, Premye minis japonè a, pòtpawòl Japon an, yo oblije, a savwa le premye minis, mesye Shinzo Abe, konsa yo rele premye minis lan, Shinzo Abe, se premye minis peyi Japon an. Misye kouri fè apèl a popilasyon an. Tout moun ki nan bilding yo kouri desann. Pran souteren pou nou. Paske nan moman an, se pa nan lamè jodi a ke Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 deside voye misil li yo. Gras a Dye, avèk anpil priyè, misil la travèse tèt Japon, l al tonbe lanmè, fè dega, paske se nan lanmè l tonbe. E misye deklare, a savwa Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, se yon anons, yon anons avètisman ke mwen bay a prezidan ameriken an, Donald Trump, pou m di misye ke m p ap jwe. Nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, wòl mwen, devwa m se enfòme nou. E sa k fè ke a chak enstan ke mwen menm m chwazi, m jwenn enfòmasyon, m oblije ba nou l. E mwen deside, e se yon devwa, e menm jan ke m fè l, m pa kenbe enfòmasyon pou mwen senpleman, pou ke otorite pa bò isit yo di ke m gon enfòmasyon m kenbe l m pa ba yo l. M fè le devwa. Menm avan, m pataje enfòmasyon avè yo. Sa ke m kapab pataje a yo menm. Men sa ke m ka kenbe, m kenbe l. Se pou m di nou ke sitiyasyon di e pli gwo pwoblèm ki egziste, se ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, depi 6 è di maten ke sa pase, il était 4 heures de l'après-midi des États-Unis, prezidan ameriken poko fè okenn deklarasyon. Laprès devan palè a la, devan Mezon Blanch Etazini an la, y ap tann ki lè prezidan ap pale, kisa l pral di. Le président Donald Trump, il est responsable des États-Unis. Il est le président. E jèn Kim Jong Un Pyong 2 pa deside fè bak. E nan moman n ap pale a la a, misil sa koz jiska prezan nan moman n ap pale a la a, a lè n ap pale 10 è di swa, moun se anba souteren ke yo ye la, nan Kore di Nò, nòmalman nan Japon, kote ke moun yo panike. E misye di ke l poko fini, li genyen yon sizyèm tès ke l pral fè la. M pa konn ki lè. M ap chèche enfòmasyon pou nou, pou m kapab enfòme nou, paske kominote pa nou an, se yon devwa pou n kapab enfòme nou. E jan nou di l, mwens ke yon semèn, il a lancé omwen 4 misil. E chak misil sa yo koute dè e dè e dè e dè milyon de dola. Ou ka evalye misil yo ki kapab yon sèl misil, sa depan de travay ki fèt, konbyen tan ke l ap prepare, kapab koute omwen, omwen, omwen yon 15, 20, 25 milyon de dola, sa depan. E li lanse plizyè misil la, e l di l poko fini, paske il a des leçons à donner au président américain, mesye Donald Trump. Men n ap rasire w ke Lèzetazini gen pwojè pa l tou. Pandan ke le prezidan ameriken l pa pale, pa gen moun ki konn sa k pral pase. Yo te prevwa lotrejou, èske yo kapab plati Kore di Nò? Èske si yo ta pran nòmalman prezidan Kore di Nò la Kim Jong Un 2 san ke gen dega an vi imèn ki pa fèt? Etazini pa ta renmen sa. Men pandansetan, le jeune Kim Jong Un Pyong Wong Wong de 34 ans deside pou l frape. E l montre Lèzetazini ke l pa pè. Li montre Etazini ke l prè pou l batay. Li montre Etazini ke li gen bakòp. Se pou la premyè fwa yo di w ke Lèzetazini ap pran defi nan men yon peyi konsa. Kote ke lontan, pa gon peyi ki t ap oze l pou kapab bay Etazini defi. Men jodi a la, avèk larive di prezidan ameriken, mesye Donald Trump, ebyen, yo twouve ke, ebyen, ce jeune de 34 ans ap pase dwèt li nan figi prezidan ameriken an, imilye l, montre ke l pa anyen nan mond lan. Pèp ameriken kòmanse ap pale. Yo di men bagay la pa gen jwèt ladann non la kounye a la. Prezidan an te di nou ke misye pè. Misye pwouve ke l vle batay. Misye pwouve ke li pa konsidere Etazini kòm yon grand pwisans. Se kisa prezidan an pral fè? Nòmalman, mesye parlemantè yo jodi a nan enfòmasyon ke m jwenn, mesye parlemantè ameriken yo, y ap travay la a, si ke prezidan an pa vle pran responsablite l, a savwa le prezidan Donald Trump, yo menm, yo pral reyini an asanble pou yo egzije Pentagòn pou yo pran de desizyon fas a ce jeune Kim Jong Wong Pyong Wong Wong 2. Yon misil, yon misil avèk yon bonm atomik ta lanse nan mond lan, nou wè panik ki tonbe. Tankou maten an la, panik tonbe la nan Japon. Tout moun se al kache. Bilding yo tranble. Misil la te sitèlman fò, avèk pwisans e entansite, ke l balanse. Li pran omwen 8 minit pou l rive. Ou ka konprann ak ki kapasite ke misil sa deplase. E jodi a la, le prezidan ameriken, li poko janm di anyen la. Nou pwomèt e entènòt nou yo, n ap genyen pou n enfòme nou a la minit de dosye a. Petèt gen moun, tankou mwen gen youn nan moun ki chè a mwen menm ki di m, men non, ou bay anpil nouvèl sou Kore di Nò, poukisa? Men se nouvèl ak genyen. Si l s on nouvèl ki verite, ou oblije bay li. Et c'est en ce sens que le jeune Kim Jong Wong Pyong Wong Wong 2, dènye misil sa l lanse a, le Japon santi ke l menase. Le premye minis Shinzo Abe, premye minis japonè a, di, monchè, m pa ka jwe non mesye, si n ap pale la a papa, paske misye menase pou l frape New York. Misye menase pou l frape Alaska. Li menase pou l frape Hawaii. E l di, toutotan l pa frape kote sa yo, li p ap santi l byen. Alò, si prezidan ameriken an rete chita sou wozèt li, nou ka wè kisa k pral pase la. Paske Kim Jong Un poko janm di anyen. Paske jedi, lè m ap swiv, nòmalman nan rankont e reyinyon sekrè ke l te fè nan mèkredi swa pou jedi maten, lè ke l anonse ke l pral frape, li pral lanse dè misil, E nan jedi swa, m parèt mwen di nou ke nou konnen misye pral lanse misil la, paske misye anonse ke l pral fè l. Nan vandredi l fè l. Yè swa mwen anonse nou ke Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, la pral lanse d'autres misil, men se avèk bonm nikleyè ke l ta pral fè l. Se gras a prezidan peyi Larisi a, Vladimir Putin ki di misye men se pa posib. Ou pa ka fè aksyon sa nan mond lan. Misye di bon, aparèy mwen an mach deja, il fo ke m lanse l. Il a lancé cette missile ki pa fè de dega nan peyi Japon, men ki panike pèp la, ki panike gouvènman, kote ke, ebyen, gen moun ki blese, gen moun ki soti ki tonbe, paske lè yo rele yo, yo alète yo ke nòmalman le gouvènman, paske sirèn bay, lè ke misil la pati, gen anpil sirèn ki bay, ki montre ke nan moman an, gon alèt, gen yon misil ki nan lespas. E lè sa, gouvènman an oblije, la se peyi ki òganize, gouvènman an gentan prepare l, mande pou tout timoun ki pral lekòl rantre anba tè, rantre nan basement yo, moun ki nan building yo desann atè, paske nan moman misil la, si l te tonbe, yo pa konnen ke si misil sa a te akonpaye avèk, jan m ba nou nouvèl la, de bonm atomik, e lè ke l t ap akonpaye de bonm atomik la, se t ap yon eksplozyon ki fèt. Se pa dè milye de moun ki t ap mouri ankò. Yo yon jan pè, e kounye a la, le Japon mande èd. Li di ke si Lèzetazini pa deside bay sipò li, li pral batay avèk pwòp tèt pa l. Alò, le Japon pè, e nou menm de kote pa nou, nou pa konnen ke ki reyaksyon ke prezidan ameriken pral fè. Tout, la majorite peyi, pandan ou wè tout peyi yo ap pale ke yo pwisan, men yo bezwen le support des États-Unis. Yo bezwen le support des États-Unis. Yo bezwen dènye mo a de kote prezidan ameriken an. E yo deklare ke sekrètman ke peyi Kore di Nò gen sipò Lachin, li gen sipò peyi Iran, li gen sipò si Larisi. Sa vle di ke li gen anpil gwo bakòp, e c'est en ce sens ke nou menm k ape swiv, nos internautes k ape swiv nou la partout, ke sitiyasyon an la, moun ki pa ka priye, se priye, paske se yon kesyon de panik ke li ye, e panik sa nou pa konn kote ke l pral tonbe, e se yon devwa pou nou menm, pou n kapab enfòme entènot nou yo. Pandan ke n ap enfòme nou la, il fo ke m raple nou ke genyen yon jèn gason ki li menm ki o Kanada. M ape di li mèsi, paske nan yon jès ke l fè, ke m panse ke ki enpòtan. Gen anpil moun ki k ap jwi de live ke nou fè an dirèk yo, pou nos internautes, moun k ap swiv nou partout à travers le monde. Men kanmenm, nou konnen ke gen de faktè kote ke nòmalman genyen ki fòme akawont, sitou sou non nou, sou live ke nou fè yo, epi genyen k ap resevwa dè chèk. Kote ke YouTube ekri yo, voye pou yo chak mwa. E gon jèn gason nan Kanada, m resevwa yon mesaj ki te di m ke li bezwen rantre an kontak avè m. Epi, pa mon grand étonnement, mwen arive reponn jèn gason sa a. Mwen reponn li, lè l voye telefòn li ban mwen, m pran telefòn nan, m rele l. Lè m rele misye, misye di m konsa ke, Mesye Edouard, w ap fè yon gwo travay. M panse ke m pa ta ka rete endiferan de travay ou a. Sa genyen prè de 2 semèn ke m ap voye live ou yo an dirèk sou YouTube. Men se sou kont mwen World Haitian Shoot Out. YouTube retwouve ke mwen genyen anpil moun k ap swiv mwen. Nòmalman yo deside voye yon chèk ban mwen chak mwa. Monchè, m ap mande w akawont ou. Non misye se Larson Prince Pierre. Misye se o Kanada ke l ye. Misye di m nan chèk ke YouTube voye ban mwen an, m pa ka pran l pou m manje l pou kont mwen. Monchè, ban m akawont ou silvouplè. Nan sa ke m resevwa, w ap resevwa 30 pousan. M ape di a ce jeune Larson Prince Pierre, se pa kòb la non ki enpòtan, se jès ke w fè a la. Kote ke ou montre ou jis o Kanada, èske m te ka konnen ke w ap fè l? Non, pa ditou. Men misye chwazi pou ke nan kòb ke YouTube voye ba li a, pou ke li ban m 30 pousan ladan l. M apresye sa. Misye gen yon kont ki rele World Haitian Shootout. Misye di m ke li vrèman poste kont mwen an sou Facebook, sitou tout nouvèl m ap bay yo. E l wè moun yo renmen l, yo apresye sa. Legalman, mwen di misye, m apresye jès la. Gen yon ekip lòt moun ki yo menm k ap fè l. E li menm, de kote pa l, il a fait le devoir. E m panse ke sa, il faut que m pa t ka rete endiferan pou ke mwen pa kanmenm felisite misye pou ce geste ke li menm li fè la a. Ou wè l, yon jèn gason, epi li te ka kenbe l pèsonèl, li fè l, men m di kon, bon, si misye fè l, il faut que m kapab ba l kredi a tou, paske piblikman, fò m di l, paske bagay sa ou pa jwenn li fasil, paske de trè souvan, la majorite ayisyen, se l'exploitation et autres, paske se yon bagay, e nou konn sa trè byen, paske lè ke m kreye yon account, sitou sou non m, YouTube, dè ke m di YouTube ke gen tèl entèl ke m pa rekonèt, gen tèl tèl moun ki fè l de menm, yo ka cancel li. Men kanmenm, avèk ce geste ke misye fè, m apresye sa anpil e rekonèt ke m gade sa se yon akt, yon akt avèk anpil kouraj e serye, e m ape di w brother, m vrèman felisite w pou sa. Kontinye kenbe, paske misye se Kanada ke l ye. Vrèman, m santi m fyè de sa. Mèsi. N ap pral kontinye, n ap tonbe o Venezuela, kòman sitiyasyon an ye? Venezuela, kòman sitiyasyon ye? Li di nan moman ou n ap pale a la. Venezuela, prezidan venezuelyen an, mesye Nicolas Maduro, deside fè apèl a tout milisyen, m ap di milisyen, de moun ki yo menm, ki pa militè, men de moun ki apresye gouvèneman an, pou yo prepare yo, si pa aza gon envazyon de kote Marines ameriken, pou yo rantre nan batay. Yo kòmanse ap fè rekritman de tout milisyen sa yo, yo di yo prè pou yo antre nan batay la e y ap pral batay jiskobou. Prezidan Nicolas Maduro ta deklare ke mwen konnen ke batay la pral di, men m rasire nou ke m ap batay e pèp mwen an pral batay. Men gen moun ki di ke Venezuela p ap ka kenbe, paske avèk presyon ke Lèzetazini ap debake a, avèk deklarasyon ke prezidan Donald Trump fè ke l kapab fè yon entèvansyon sitou nan peyi a, l ap kapab un peu dur. E yo mande a prezidan Maduro si l kapab negosye, se negosye. Opozisyon an di non, yo pa vle negosye avèk prezidan Maduro, yo vle ke l kite pouvwa a pou yo ranplase l e ede pa Lèzetazini Damerik. De kote Afrik, nan Benen, prezidan Benen an deklare ke li mande a la Frans pou yon restitisyon, pou ke lò ke la Frans te pran lòt bò a, pou ke des tas de choses ke yo te pran lòt bò a, kòm nou raple nou des tas de projets de l'or et autres, pou yo ta retounen yo bak. Gouvèneman di ke yo ta renmen ke sa fèt dans l'ordre et discipline. Yo p ap bay la Frans presyon, men yo ta renmen ke otorite fransè yo rekonèt sa, ke gen bagay ke yo te pran an Afrik pou yo ta retounen yo, e gouvèneman fransè a poko reponn yo, e nou menm, n ape swiv e nou rasire nou, n ap genyen pou n kapab enfòme nou a la minit. N ap remèsye sitou tout moun k ape swiv nou la an dirèk. E n ap raple nou ankò yon fwa, gen dòt enfòmasyon ke n ap ba nou la. Nan peyi Dayiti, le gouvernement haïtien avec le président Jovenel Moïse, jodi a, yo te bay yon konferans. Pòtpawòl gouvèneman te pale sou zafè de 10 000 goud la. Otorite yo deklare ke yo pa konn bagay sa a. Otorite yo di nòmalman y ap genyen pou yo peye moun si y ap pral fè yon aksyon fiskal. Men si w konnen w ap vin nan peyi a, gen pòtpawòl la k t ap pale, ki li menm Lucien Jura, ki deklare, youn nan reprezantan gouvèneman an, ki deklare, si w ap vin nan plaj, w ap vin wè paran w, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm, sa p ap deranje yo. Men si w ap vini, se biznis w ap vin fè. Sa vle di ke w ap vin achte kay, w ap achte machin, w ap bezwen yon idantifikasyon, w ap oblije peye enpo sa a, taks sa a. E nan kontèks sa a, gen anpil moun ki jiskaprezan, ki poko vrèman gen twòp klarte. E se sa nou te di l, ke gouvènman pran twòp, two ta pou ke yo bay sè enfòmasyon. Dè ke yon rimè soti, premye bagay ke gouvènman fè, li gen pòtpawòl, li gen reprezantan, fè w monte televizyon, fè w monte radyo, eksplike. Paske eksplikasyon lè w vin bay li apre 4, 5 jou, gon domaj ki fèt deja, l ap pran di tan. Paske moun ki te tande enfòmasyon avan an, se pa li menm ki pral tande l demen. Gen moun menm k ap pran l, k ap chanje l. Sa vle di ke yon gouvèneman, se pa yon jwèt ke l ye. Paske ou gen yon popilasyon ke w ap edike, w ap fòme. E otan ke ou fè plis reta nan enfòmasyon, se otan ke w viktim. N ap pral kontinye pou tout, pou dòt enfòmasyon. Ankò, manifestasyon jodi a nan peyi Dayiti. E manifestasyon sa te gen anpil slogan ki lanse kontre le prezidan Jovenel Moïse. Gen moun ki di ke l two to, li two to. Men, gen moun ki di ke yo pa ka kenbe ankò. A, sa se le kòmansman. Dè ke gouvèneman an kòmanse ap pran, aprè 6 mwa pou kòmanse nan manifestasyon konsa, èske les 5 ans du président Jovenel Moïse pral pase konsa? Pa gen moun ki konnen. Men nou pral genyen pou nou kapab enfòme entènot nou yo. Paske manifestasyon jodi a, slogan yo te di a lega de prezidan. Se pa yon jwèt ke l ye. E si le prezidan kontinye an se sans, e yo kòmanse avèk manifestasyon, Ayiti ka rive nan yon faz l ap enpe trè trè malere, e nou menm, m pa ta renmen la pou m la pou m ap bay enfòmasyon senpleman, men kanmenm èd ki kapab bay de kote ayisyen yo, l ap enpòtan. Kòm jodi a gouvèneman an bay eksplikasyon, nou espere ke a kenbe, men kanmenm sitiyasyon an, li pa fin dous avèk manifestasyon sa yo ki prevwa ki pou fèt. N ape ankò yon fwa, n a pral tonbe nan lòt peyi, ann tonbe nan Lachin. Lachin deklare ke li enkyè de misil sa yo k ap lanse a la. Pandansetan, li p ap kolabore avèk prezidan Kore di Nò a Kim Jong Un, paske Etazini al mete yon anbago sou li la a. Etazini mete yon anbago sou peyi, nòmalman youn nan peyi de Vladimir Poutine, Larisi, kote ke Etazini deside pou ta bloke sitou relasyon ekonomik, kote ke yo genyen pou yo ta fè tranzaksyon ekonomik. Ebyen, Etazini di ke toutotan ke n ap deal avèk Kim Jong Un, mwen m ap rete aleka. E men premye septanm nan rive la, n ap envite entènot nou yo rete swiv, paske repons prezidan ameriken an, Donald Trump, à l'égard de Vladimir Poutine, sitou pou se 747 diplomat ameriken ke Vladimir Poutine mete deyò malonètman nan peyi l e l sezi 2 gwo bilding ke yo te gen nan peyi l la la, prezidan ameriken an deklare ke l pral bay yon repons. Se ki repons ke l ye? Nou poko konnen. Men nou rasire entènot nou yo, a la minit, n ap genyen pou n kapab enfòme nou. Gen dòt enfòmasyon ke nou blije prezante la aprè Lachin, gen Liran ki li menm ki anonse ke l prè pou l ba kontinye bay sipò a prezidan Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2. E Liran deklare ke m ap fè tout sa k kapab pou m ede, ebyen, Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 nan batay sa a. Yon batay ki p ap fasil, men nou menm, nou prè pou n ba l sipò nou e ba yon leson a prezidan ameriken paske l twò awogan. Deklarasyon premye minis iranyen an, li fè jodi a la nan peyi Iran e l di batay la p ap fasil. De kote Irak, sòlda irakyen yo rantre nan yon batay trè di a lega de ISIS yo. Gen anpil sòlda ki pèdi lavi yo, men gen de manm de kote mesye ISIS yo ki pèdi lavi yo tou. De kote Bashar el-Assad nan peyi Siri, li anonse ke sa l wè k ap pase la de Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 avèk prezidan ameriken Donald Trump, li di ke si gen sipò, m ap gen pou m bay li. Ofisyèlman, m ap sipòte Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2. Se pou yon dwa e respè a lega de li menm. Deklarasyon de Bashar el-Assad nan peyi Siri. E misye di ke otorite ameriken yo pa fin konprann jwèt y ap jwe a de bò, men li menm li trè dirèk e l di ke l ap kenbe batay la jiska lafen. Nan peyi Kiba, prezidan kiben an, li deklare ke Lèzetazini ta deside akize l, sitou nan zafè 16 diplomat ameriken ke retwouve ki t ap travay sitou nan anbasad ameriken nan peyi nan peyi Kiba. Nou raple nou m te ba nou nouvèl sa a. Kote ke se 16 diplomat yo retwouve, ebyen brenn diplomat sa yo lale. Nan sans sa, otorite ameriken ap mennen envestigasyon. E yo menm deklare ke prezidan peyi Kiba a, Mesye Castro, Raúl Castro, li menm tou de kote pa l, gen jijman ki kapab ap tann li, paske y ap fin analize otorite sa yo pou yo wè ki tip de materyèl ke mesye yo te mete pou arive kraze tèt diplomat ameriken sa yo, e avèk sa, yo menm yo gen de sanksyon yo ka pran kont Kiba. Jiska prezan, mesye yo nan men doktè pa bò isit, men n ap di w ke brenn yo, yo pa ka fè anyen. Se prèske menm bagay ki rive, se menm estrateji ke peyi Kiba nòmalman mete avèk prezidan Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2. Lè ke ameriken yo rantre lakay li, tankou se jèn Otto ki li menm, li pase omwen 18 mwa nan prizon nan peyi Kore di Nò, e lè ke misye pran se jèn, li voye l bay Etazini, ebyen Etazini konnen ke yo pral poze misye de kesyon, kisa l te fè lòt bò a, kisa l te wè nan peyi Kore di Nò. Lè misye antre isi, li gaga. Aprè 3 jou, ebyen misye oblije al lopital, misye mouri, li pa gentan menm pale bay sèvis sekrè Dèzetazini Damerik. E de kote mesye ki te nan konsila ameriken nan peyi Kiba, mesye sa yo, y ale e yo ta fò yo ta rapòte a otorite pa bò isit yo sa yo wè nan Kiba. Yo te mache anpil. Ebyen lè mesye yo vin la, brenn yo domaje e otorite ameriken yo ap prepare la pou yo kapab gade ki sa k genyen, sa k koz sa. E nou menm, n ape swiv e nou rasire nou, n ap genyen pou n enfòme nou. Nou konn non pa m deja, se Edouard Laventure Ernest Moloscott. E pou ki jounal? Les grands dossiers de l'actualité. E se yon devwa pou m kapab enfòme nou. M ap di nou kenbe la pa lage. Konnen ke m renmen nou anpil. E nou apresye tout oditè, tout moun k ape swiv nou la. E n ape kontinye. Gen dot enfòmasyon m panse ke l enpòtan. N ap lese yo pou demen swa. Nou a 2367 moun. Se yon rekò. Nou te a 2200. Kounye a nou atenn 2300. E rèv la, nou konnen l deja wi. Se 100 000 moun an dirèk. E sa k fè ke otorite yo di sa. E ke se premye fwa ke sa fèt. Se pa vante ke n ap vante. Se premye fwa ke sa fèt. E se paske nou konn sa ke nou vle. M apresye sa e konnen ke m respekte nou anpil. E m ap toujou respekte nou pou lavi. E se sa k fòs la. M respekte nou. E a chak enstan yon etranje ap gade nou, l ap wè se pa nenpòt Ayisyen, se yon pwofesyonèl k ap travay e ki konn sa ke l ap fè a. E se sa k fè m chwazi fè l tou, paske nou pa ta ka pran nenpòt moun fè l. E a chak enstan ke nou reprezante m, nou prezante m yon kote, lè nou di men yon Ayisyen, men yon jounalis, epi lè sa a, etranje a ap respekte sa, paske se yon reprezantan ke n genyen. M di nou mèsi davwa ke nou te alekout. M salye Moje, le directeur général, m salye Crispin, m salye tout ekip la okonplè. Konnen ke m renmen nou anpil, tout telespektatè entènòt yo. Non pa m, se Edouard Laventure Ernest Moloscott. M renmen nou, m renmen nou anpil. Konnen ke se avè nou m ap travay. M pa gen patwon. Edouard Laventure Ernest pa gen patwon. M pa t janm gen patwon nan vi m e m p ap janm gen patwon. M ka kolabore a yon moun. M ka bay moun nan sipò m. Men avoir un patron, Edouard Laventure Ernest, jamais. Alò nou wè sa se si fò. Sitou se Ozetazini. Se mwen menm sa. E sa k fè ke nou toujou, atravè mè 37 an, m toujou an gran. M pa moun ki frekan non, m an gran. Lè w an gran se lè w respekte tèt ou. M di nou mèsi, m renmen nou anpil. Bonswa.